Apre li fin pase nan plizyè vil nan peyi a, pwogram Yon Jès Yon Souri konpayi telefoni mobil Natcom ateri nan komin Kenskòf, pi presizeman nan lokalite Woben, dimanch 5 me 2019 la. Pandan yo te vin adore epi di Bondye mèsi pou sa li fè pou yo, 50 fidèl nan legliz Woben an benefisye yo chak yon kit alimantè nan kad pwogram sila. Bon, se kanmenm pou nou yon jwa e osi se yon fyète pou nan kominote a, paske ke w vle ke w pa vle, li fè de nou baz Natcom pou bò isi a. Donk nou kontan ke Natcom te la e m panse ke moun yo ap benefisye anpil de sèvis Natcom yo. Jiskaprezan, nou pa ka plenyen, paske jiskaprezan la, tout bagay ap mache trè, trè, trè byen. Pèp la pa plenyen, yo trè kontan pou sèvis Natcom ap bay nou. Se sa k fè m te di moun yo pandan yo prale, m di yo next time. Se paske nou espere ke Natcom ap retounen ankò, paske se yon gwo, gwo, gwo jès ke nou fè jodi a. E n ap priye ke jès la vin pli laj, pou l kapab kouvri plis moun nan kominote a. E health care a, n ap tann li, paske nou bezwen pou sante moun yo tou. Donk n ap tann li. Se pa fasil pou moun nan lokalite Woben benefisye jès sa yo bò kote enstitisyon ki nan peyi a, dapre kèk benefisyè. M renmen jès la paske m wè Natcom deside pou bon travay l ap ede pèp la, m wè li soti bon pou l ede pèp la anpil paske sitou sou bèl jès jodi a menm, se yon bèl jès m kontan anpil, men anpil moun tou kontan jès la paske pou sa ki fèt la, paske se pa yon bagay ki fasil e nou menm nou pa jwenn li fasil. M renmen sa Natcom fè a, m ta renmen n vini avèk lasante a pou mwen tou. Responsab Natcom yo te pwofite pasaj yo nan komin Kenskòf, kote yo te pote pwogram Yon Jès Yon Souri a, pou te tou enstale yon antèn nan lide pou amelyore kalite sèvis abòne k ap itilize pwodui Natcom yo. Nou ap travay anpil nan anpil domèn, men sepandan, jodi a, nou genyen kèlke aktivite ke nou chwazi fè. Aktivite sa yo, poukisa yo la? Se pou ede moun ki nan bezwen oubyen moun ki ap pase yon moman difisil nan vi yo. Fòk nou di ke konpayi an se yon konpayi ki jèn, ki grandi rapid. E sa k fè li grandi rapid, se gras a chak grenn nan nou ki achte yon kat sim, ki mete kat sou telefòn li pou l rele lòt moun. Se nou menm ki fè ke Natcom gen nan men l nan moman sa. E ki pi bon fason pou Natcom remèsye nou, se pataje tout sa ke nou menm nou bay Natcom nan, nou repataje l avèk ou. Nou fè yon pwogram ki rele F-Care, pwogram sa, nou ale nan zòn ki yon ti jan rekile, nou pote lasante pou yo avèk kèlke medsen kiben, men se pa sa ke nou vin fè jodi a. Jodi a, pwogram sa ki la, se yon jès, yon souri. Nou byen di l se yon jès ke li ye. Nou konnen bezwen yo gran, men sepandan, jan pwogram nan di l lan, se yon jès, yon souri. E san konte ke Natcom fenk mete yon antèn nan zòn nan de manyè a amelyore kalite kominikasyon ke moun yo genyen, ok, pou yo kapab fè apèl, pou yo jwenn data nòmalman. Donk, se te yon plezi pou nou te la, pèp lan te swaf sa, yo resevwa nou byen, nou kontan, tout moun soti avèk yon jès epi sitou yon souri nan lèv nou. Natcom bon bagay, yon jès, yon souri.